Men remèd la, degaje w al bouyi l pou ka bwè pou ka retire timoun nan. Sa pou l fè pou ou? Cheri, degaje w, men pran l nan men m, pran l nan men m. Kisa m pral pran? Bebe, ou wè m pap travay, ak kisa m pral okipe timoun sa? E si m mouri? Bebe, ou pap mouri, m pwomèt ou ou pap mouri cheri, men. Mon amour, silteplè cheri, men. Al bouyi l pou ka retire timoun nan. M pap fè l. Oh, Saïka, pou jan m pale ansanm avè w la la, ou pa konprann mwen toujou? A kisa m pral okipe timoun sa? E si se yon sèl pitit la m ap fè? Ou pa pran nan men m pou al bouri? Non, m pap pran. Bon, men, Saïka, men, degaje w, men. Ou pa ban m presyon kounye a. Saïka, degaje w. M pap pran. Degaje w pran bagay la nan men m pou al bouri. Ou wè m ka okipe timoun? Hey! M bay manzè bagay la pou l al bouri, li pa vle al bouri l non. Kounye a la, Saïka, sa m wè la? Anyen non, papa. Kòman mwen w ap bese, w ap kòk kòk? Sa k pase w la, Saïka? Anyen non. Anyen? Bon, yè swa ou fè yon manje k pa menm gou menm. Kounye a w ap vomi. Deranje l deranje w. Papa, m p ap kache w, m ansent. M ap tande w. Kisa? M ansent. Men kaka. Saïka, nou pa menm gen yon bon kabann pou nou dòmi. Ki kote w ap fè timoun sa a? Kounye a la nou pral dòmi tankou sosis, youn sou lòt. Se pa fòt mwen non, papa. Saïka tonnè kris bout mwen. W ap pral montre m papa sangwen w lan wi. Nèg ki ale plen nou an. Se li papa. Ki, ou pral montre m ni? Li di m fò m jete l, m pa dakò. Li di m li p ap pran l. Ou p ap fè menm bagay ou te fè m nan non, nou pa menm gen kote pou nou mete ti bagay 100 lave w la dòmi menm. Enben nan ranyon ou pral mete l dòmi? Enben l ap degaje l jan l vle al okipe l papa. Enben antoulèka ann ale non. Se Sendomeng wi menn, se Sendomeng pou m lage m la. Manzè pa vle retire timoun nan. Kounya la w ap jwenn ou pa ko janm twouve moun malandren w lan non. Sa se malandren an sa? Sa pral kraze peyi a. Jèn gason ki dwa ou gwo vant pitit mwen an. Granmoun se pa fòt mwen. Menm kote l pa gen pou l dòmi non. Granmoun, m pa t konn bagay sa yo, men se pa fòt mwen granmoun. Se nan pouse bale wi pou m ba l yon kote pou l dòmi. Kounya la w al gwo vant li. Mwen menm ki pral okipe pitit pou ou. Men granmoun mwen menm m pi mal pase nou, gade m di l konsa. Men m renmen m pot pou li, m di l konsa jete timoun nan. Ki radòt jete? Si mwen menm m t ap jete l, ou t ap jwenn li pou w te gwo vant li? Ou pa ta kwè sa. Men granmoun, mwen pa gen anyen m ap fè, m p ap travay granmoun. Men li mèt jete timoun nan granmoun, paske m p ap travay, pa gen anyen nan peyi a pou jèn gason fè. Jèn gason, ou gen de chwa. Ou gen de chwa nan men w, se swa vès kanpe oubyen vès kouche. Kiyès ladan yo w ap pran jèn gason? Granmoun, granmoun, m di w sa ankò, m p ap travay. M pa ka okipe timoun. Ki radòt demen ou pap travay sa? Sa m bay sa regle? Lè w t ap pale avè l la ou te di l sa? Ou mèt ban m vès kouche a granmoun. Ou mèt ban m vès kouche a. Pase mwen menm m pap travay, m pa pral fè timoun met pase mizè. Pa gen pwoblèm non. M ap okipe l pou ou. M ap fè nou respekte pitit moun. Bagay la pral grav wi. Sa m pral fè Bondye papa? Wè nan kisa w lage m, wè nan kisa. Papa, poukisa w fè m? Ki radòt w ap vin di m la? Mwen menm m te voye w ansent mwen? Ya, mwen nan blòk la wi. Kòmandan. Eskize m wi, eskize m. Sa k pase zanmi? Ou menm min kote la kòmandan? M te vrèman gon apèl la menn, sa k pase? Kòmandan, bagay yo, bagay yo rèd nan min la kòmandan. Sa k pase? Ou gen, ou nan pwoblèm? Kiyès, gon moun ki ba w kou? Ti fanm ou konn wè m ap fè chewòf ap pase tout devan komisarya a kòmandan. Ya. Manzè ansent nan men m la, m pa konn sa pou m fè, si pou m moute, si pou m desann kòmandan. Tèt chaje menn. An, manzè ansent? Manzè ansent kounya maten an la m leve. Ou pa kontan menn? Kòman kontan an kòmandan? Bon, ou te ka vin la kòmsi, ou te ka menm vin la, ou te di kòmandan, ou tou ban m parenn menn. Kòmandan sa w ap di konsa kòmandan? Pitit ou a t ap gon, pitit ou a t ap gon, ki t ap gon kòmandan ki parenn li menm. Sa se yon remèd m pot ba li la pou l bouyi, li pa vle pran nan men m pou l ka retire timoun nan wi kòmandan. Kòman remèd la? Wi pou l jete l kòmandan. Ou se yon nèg ou fòl menn. Kòman sa kòmandan ou fòl la? Ou gon yon fi k ansent pou ou, w al pot remèd ba li pou jete l. Alèz kòmandan, bon m p ap travay kòmandan, m p ap travay kounya la, lè m gade l pou lò pa papa l. Kounya papa l menm vin pwopoze m de bagay. Kisa, kisa l di w? Vès kouche avè vès kanpe. M oblije pran vès kouche a kòmandan. Men ou menm nan, vès kouche w pran? Vès kouche m pran. Kèt mesye! Misye se yon nèg ou fòl, ou pa t pase ban lekòl menm. Kòman sa kòmandan? An sou kont m pran vès kouche a m te gentan pa t pase ban lekòl konsa? Non, sa se nèg sòt wi, yo pa t pase ban lekòl. Ban m di w, vès kouche a frè m, pa lòt bagay li ye non. Kisa l ye la kòmandan? Se sa w konnen lè moun yo ale yo pa janm tounen an. E mouri li ye wi frè m. Sa w di m la kòmandan? Mouri. Si se mwen ou menm, Retounen al kot granmoun nan frè m, mande l eskiz. Di se bouch ou ki te chape ki fè w te di gwosè bagay sa. Mwen menm frè m, m pa konn anyen. Al mande eskiz kòmandan. Bon mwen m pa wè sa m ap fè. Kounya l pral ban m fi a kòmandan. Banm zanmi, banm di w. M p ap ka fè anyen nan sa pou w. Si se yon nèg ki te frape w, m t ap rive lòtbò a, m arete misye. Men m p ap ka fè anyen pou w. Zanmi lage pye w. Pa gen pwoblèm, kòmandan. Al mande granmoun nan padon, tande. Dakò, kòmandan. Tonnèskribout mwen, m ap manje ti bway sa a wi, mwen menm. Poukisa w ap manje l la, papa? M ap manje l, fò l respekte moun. Sa k pase w la? M mande w padon, m te mal reyaji, granmoun. M mande w padon. Reyaji nan kisa, pitit gason? M ap pran, m ap pran responsablite m. Pran responsablite kisa? Pitit pa m nan, m pral voye pase mizè a. M ap pran responsablite m, m pral travay. Tonnèskribout mwen, jèn gason m, se Latibonit m ap voye w avèk sa w ta pral ba l bwè a. E granmoun m jete l. Ou jete l? M p ap ba l bwè l ankò. Kite mele m ou jete l. Granmoun, padon, ou pa bezwen touye m ankò, ou pa bezwen touye m. Ou mèt ban m chans la. Jèn gason w ap respekte pitit. E de chantè pale. Granmoun di m ap pran responsablite m, granmoun di w ap touye m pou sa. Ou e nan zòn nan pi wo a ou rete. M ap pran nouvèl ou, m ap fè ou nou respekte pitit. Granmoun! M mouri. Si granmoun nan pa asepte m mouri, Bondye.